Salut tout moun, kòman nou ye? Se Babou Kreyòl ki antre lakay ou jodi a, back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a, pa rapò a tit la, ou wè de kisa nou vin pale. Touswit, n ap kite intro videyo a pase epi n ap wè talè. Videyo jodi a se pou nou kapab montre ou kòman ou ka ouvri yon biznis si toutfwa w ap viv an Repiblik Dominikèn, pa sèlman an Repiblik Dominikèn, donk ou ka ouvri yon biznis tou nan nenpòt peyi ou ye a, selon enfòmasyon ke nou pral ba ou. Rete swiv videyo a pou ka konprann byen. Nou konnen an Repiblik Dominikèn gen anpil magazen chinwa. E anpil magazen chinwa sa yo bay opòtinite si toutfwa ou ta renmen ouvri yon biznis. Kòman ou pral ouvri biznis sa? Gen dè Ayisyen k ap travay anndan magazen sa yo. Ou menm ki ta renmen ouvri yon biznis, kisa ou gen pou fè? Premye bagay ou gen pou fè, w ap chèche gen kontak Ayisyen sa yo. Se pa chinwa yo, men se Ayisyen sa yo. W ap chèche gen kontak yo. Epi chak fwa on rad, sandal, valiz, pwodui l ye a, depi l soti, yo menm, y ap pataje foto sa avè w. Rezon ki fè m di ou p ap bezwen kòb pou kòmanse biznis lan. Donk, si pa egzanp, ou ta mete kèk sandal avèk kèk rad sou stati w, ou dimwens sou yon kont Facebook ke ou kreye pou sa menm, oubyen sou Instagram. Epi ta gen kèk moun ki mande w. Sa yo mande w, e premye moun k ap mande w machandiz se moun ki nan kontak ou. Moun ki nan kontak ou li pi bon paske se moun ki gentan konnen w. Sa w pral fè, ou pral fè moun sa voye kòb la pou ou, w ap achte machandiz lan, voye ba li. Men ki machandiz ou pral achte? Se sandal sa yo, w ap jwenn lòt modèl ankò, w ap jwenn dra, lenn, pil lòt bèl bagay ankò w ap ka vann paske se sa chinwa yo fè. Lè moun nan voye kòb la ba ou pou w achte machandiz sa yo, kisa w ap fè? W ap bay moun nan machandiz la nan yon pri, ou menm pou ka fè yon benefis ki rele w pa w, pou kapab soti tèt ou. Pa egzanp, si w achte sandal sa yo nan 150 ou 200 peso nan men chinwa yo, w ap oblije vann yo nan 300 ou 400 peso jis ou menm pou ka fè benefis pa w, pou ka soti tèt pa w. Konsa w ap kòmanse agrandi, agrandi, moun ki Ayiti ap vin bezwen nan men w an gwo, an detay pou yo kapab revann yo menm e w ap ba yo nan pri pou yo ka fè kòb. Aplike tout sa nou di w yo, w ap prè, w ap ka ouvri yon biznis an Repiblik Dominikèn san pwoblèm. Se la n ap mete fen ak videyo a. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pou abòne a chanèl la, pou pataje videyo a, pou kite yon kòmantè pou nou. Bye, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo.